Salut tout le monde! Nan mitan lanmè, anpil moun fè konnen se andwa ki gen plis mistè nan mond lan. Ebyen daprè lasyans, yo di ke lasirèn se yon kreyati ki pa egziste. Epoutan, se chak jou moun ap fè videyo nan lanmè a pou moutre ke kreyati sa egziste vrèman. Ann akwoche, nan videyo jodi a nou pral moutre w 5 sirèn ki vrèman etonan ki arive filme pa kamera. Avan nou kòmanse, n ap envite w abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou yo. Se trè enpòtan pou nou grandi kominote sa ansanm. Nimewo 1, Sirèn Izrayèl. Videyo sa kaptire an Izrayèl an lane 2007. Kote ke yo te vle moutre w yon vrè sirèn k ap chofe solèy sou yon wòch. Anpil moun te wè bagay sa etranj e yo te menm arive rale telefòn yo pou yo te filme l menm kote a. Mete sou sa, moun yo te kòmanse ap fè anpil bwi akoz de sa kreyati a te kòmanse vin pè, sa ki vin rann ke li plonje nan lanmè a touswit. Yo fè konnen an Izrayèl se kote moun wè plis sirèn souvan. Nimewo 2, Sirèn Meksik. Nan lane 2014, te gen yon enfòmasyon ki t ap sikile sou tout rezo sosyo yo fè konnen ke yon sirèn arive echwe sou viraj Meksik la. Daprè foto a, yo fè konnen se demi pwason demi òm. Anfèt, sirèn nan gen yon vizaj trè mens, zye li nwa, lèv li woz, e li gen yon aparans nòmal tankou yon moun. Lè foto sa yo te rive sou rezo sosyo yo, anpil moun te di imaj sa twò klè pou li se yon reyalite. Anfèt, petèt yo ka konn sa y ap di a. Si w gen yon ide, di nou sa nan kòmantè a. Nimewo 3, Sirèn Atlantik. Pechè sa yo w ap gade la arive kenbe yon bagay ki trè biza pandan ke lanmè a t ap ajite nan Atlantik di Nò. Menm moman an yo te kòmanse filme. Menm kote a yo wè yon kreyati trè etranj te moute nan filè pechè a. Anfèt, lè misye wè bèt etranj sa, li te tou tonbe. E bèt la te antre nan lanmè a touswit ankò. Pandan ke moun yo k ap filme a avanse, nou ka kontaste yon men palme tipikman jan yo dekri sirèn nan. Daprè nou menm, se yon sirèn oubyen yon bèt lasyans poko konnen? Di m sa nan kòmantè a. Nimewo 4, Sirèn Ostrali. Videyo sa a moutre yon sirèn k ap naje nan mitan yon resif. Nan lane 2007, yon plonjè nan kote ostralyèn te deklare li rankontre ak yon vrè sirèn. Pou prèv, se videyo sa a li te genyen. Nou ka kontaste l nan videyo a kote ke plonjè a t ap filme anpil pwason, men anmwen, si w ap gade pi lwen n ap wè yon kreyati demi moun demi pwason. Lè videyo sa a te pibliye sou rezo sosyo yo, li te etone anpil moun. E answit, daprè analiz yo te fè, yo wè kreyati sa a naje san èd de men l yo, li jis itilize ke l sèlman. Nimewo 5, Sirèn Meksik. Videyo etonan sa w ap gade a te fè anpil pale nan mwa out 2006. Pandan ke moun sa yo ap benyen, y ap filme, yo te arive tonbe sou yon kreyati ki vrèman etonan, ki ta menm gen resanblans ak yon sirèn. Kreyati sa yo te arive tonbe sou li nan yon gwòt anba lanmè a ki sitiye o Meksik. Youn nan plonjè yo fè konnen li t ap naje ak zanmi li yo e answit l ap filme tout bèl bagay ki gen nan gwòt la, li di sanzatann l al tonbe sou yon kreyati etranj. Jan n ap byen gade nan videyo a, n ap wè li filme yon kreyati ki vrèman etranj avèk long ke, long cheve ki sanble vrèman ak yon sirèn. Tout espè ki analize videyo a vrèman etone. Yo di videyo a pa gen okenn montaj ladan l, daprè tout sa yo analize yo fè konnen se yon reyalite. Ou te renmen videyo a, ba l yon like e abòne peze klòch la pou pa rate pyès nan nouvo videyo nou yo. Se trè enpòtan pou nou grandi chèn sa ansanm.